Gade yon tenten mesye, depi maten m ap mache yon telefòn, m bezwen ranje telefòn nan, m pa ka ranje l non menn. Chak kote m pase m pa janm ka jwenn yon solisyon non. Di yon mo pou mwen non Bondye papa. Hey pitit gason m, w ap chache kote pou ranje telefòn, ou pa al kot Batsèl, ou Sendomeng, ou nan Igwe, ou pa al kot Batsèl, ou fou. M pral fè yon gade pou mwen tande. Se kot Bondye voye w ou pa ka ba li solisyon. Saludos, buenas tardes, ¿cómo puedo ayudarle? ¿Tu teléfono tiene problemas? Sí. Ok, vamos a arreglarlo y siéntate, dame un momento. Gracias. Oye, va, identifíqueme tu teléfono, por favor. Mira, ¿qué más que se hace, por favor? Aquí se hacen muchas cosas, mi corazón. Por ejemplo, aparte que arreglamos un teléfono, también arreglamos computadora, laptop y vendemos muchísimas cosas acá. Tú puedes ver, hay muchísimas cosas para vender y también para arreglar. Ya, toma tu teléfono. Oh, gentan ranje telefòn nan mesye. Sa fò vre mesye. Bondye gran vre. Bondye voye m ba nou. Mèsi mesye. Te mesye, yon ti moman m bezwen nèg yo gentan ban m sèvis wi men. Lè m pase a telefòn sa mesye. Mwen pa tande. Mwen di mesye. Gade yon biznis. Sa se yon bon biznis. Nan negòs Batsèl, w ap ranje telefòn, w ap ranje radyo, konpitè. Mwen pa tande, nan biznis Batsèl, se sa ki pa manke, bon bòs regle, nèg yo fò anpil.